À Jésus, je m'abandonne, ce qu'il me dit, je le crois. Et je prends ce qu'il me donne, la justice avec la croix. Compter sur Christ rend heureux, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que si l'ennemi se montre, mon cœur n'en est point troublé. Avec Christ à sa rencontre, je puis aller sans trembler. Compter sur Christ rend heureux, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Suis-je en paix vers la lumière? Mon chant s'élève attendri pour se changer en prière si l'horizon s'assombrit. Compter sur Christ rend heureux, tant que dure le combat. Alléluia. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur lui, tout est là. Qu'on m'approuve ou qu'on me blâme, et demain comme aujourd'hui, je ne veux, quoi qu'on réclame, jamais compter que sur lui. Compter sur Christ rend heureux, tant que dure le combat. Alléluia. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur Jésus, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, compter sur Jésus, tout est là. Compter sur Jésus, que l'on vive ou que l'on meure. Alelouya. On est des soldats de Dieu. On est des soldats dans l'armée de Dieu. Amen. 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 Comptez sur Jésus tant que dure le combat. Amen. Le combat dure un an, comptez sur Jésus. C'est Jésus le maître des temps. Amen. Le combat dure 2 ans, comptez sur l'Éternel. C'est lui le maître des temps. Amen. Il en a vu des temps. Il n'a pas peur des temps. Amen. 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 On est des soldats dans l'armée du roi des rois. Gloire à Jésus. Gloire à Dieu. Debout, sainte chorale, soldats du roi des rois, tenez d'une main forte l'étendard de la croix. Alléluia. Au sentier de la vie, Jésus-Christ nous conduit de victoire en victoire. Il mène qui le suit debout pour la bataille. Partez, n'hésitez plus, pour que nul ne défaille. Regardez à Jésus. De la mur invincible, soldats, revêtez-vous, le triomphe est possible pour qui lutte à genoux. La trompette résonne. Debout, vaillants soldats, l'immortelle couronne est le prix des combats. Alléluia. Bientôt jetons nos armes aux pieds du roi des rois. Les champs après les larmes, le trône après la croix. Debout, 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 debout encore. Luttez jusqu'au matin. Déjà brille l'aurore à l'horizon lointain. De la mur invincible, soldats, revêtez-vous, le triomphe est possible pour qui lutte à genoux. La victoire est possible pour qui lutte à genoux. La paix, elle est possible. Lutte à genoux. La joie est donc possible pour qui lutte à genoux. La bénédiction, la bénédiction est possible pour qui lutte à genoux. La guérison, la guérison est possible pour qui lutte à genoux. Gloire à Dieu. Ça, c'est un beau chant. Amen. C'est un chant pour tous les chrétiens. Un chant pour les soldats de l'armée de l'Éternel. Nous sommes des soldats de l'armée de l'Éternel. C'est pour ça que le diable, il nous persécute de même. Parce qu'il sait que nous ne sommes pas à lui. Amen. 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 Nous n'appartenons pas à son clan. Et de fait, il nous persécute jour et nuit. Il nous terrorise, il nous maltraite, mais le Seigneur, notre Dieu, ne laissera pas faire. Notre Dieu règne encore. Amen. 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 Que l'on vive ou que l'on meure, eh bien, nous allons compter sur le Seigneur et nous comptons sur Jésus d'heure en heure. Tant que dure le combat. Quand nous parlons que nous avons des ennemis, nos ennemis ne sont pas charnels, bien-aimés. Nous n'avons pas d'ennemis en personne. Nous n'avons pas le droit d'avoir ces ennemis-là. Avec toutes les personnes, nous cherchons la paix avec tous. Amen. Parce que la parole de Dieu dit, recherchez la paix et la sanctification sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous. Nous n'avons pas d'ennemis humains. Avec tous les humains, on est des frères et des sœurs et des amis. Amen. Amen. Nous cherchons la paix et nous offrons un sourire à tous les humains. Nous offrons notre main à tous les humains. Nos ennemis ne sont pas charnels. Quand nous parlons d'ennemis dans nos cantiques, nous n'avons pas d'ennemis charnels. Nos ennemis, ils connaissent c'est qui nos ennemis. Ils connaissent parce que nos ennemis sont invisibles. Amen. Nos ennemis sont invisibles. Nos ennemis ne sont pas charnels. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Amen. Mais nous luttons contre les esprits impurs qui doivent tomber dans l'abîme au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Tomber dans l'abîme. C'est l'Éternel qui est Dieu. Nous luttons contre les principautés de ce monde qui se soulèvent contre nous. Amen. Amen. Il nous envoie toutes sortes de malheurs, de tristesse, d'amertume et de problèmes. Mais notre Dieu règne encore. Amen. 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 Il ne laissera pas faire. Amen. Il ne laissera pas faire. Notre Dieu est responsable. Notre Dieu est grand. Nous comptons sur l'Éternel. E si Bondye pa ta delivre nou, sa p ap fè nou pa konte sou li ankò. Sa p ap fè nou pa adore le Seigneur. Paske Bondye, nou se sòlda de Dieu. Bondye, li itilize sòlda l yo pou tout sòt de misyon. Amen. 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 Etyèn te yon sòlda de Letènèl. E malgre sa, Etyèn te lapide. E pandan ke Etyèn, yo t ap lapide Etyèn, Etyèn pa t menm te konsidere kou yo t ap voye sou li a yo. Etyèn t ap gade le trône de Dieu. Etyèn te gade pi wo ke lèzimen. Se sa k fè nou di nou pa genyen ènmi imen. Nou pa gen ènmi imen. E kèlkeswa imen ki ta vle voye yon kou sou nou, kite l voye l. Amèn! Paske nou menm, nou p ap gade atè. Amèn! Nou p ap gade atè, n ap gade anlè. Menm jan avèk Etyèn, malgre Etyèn yo t ap lapide Etyèn, men Etyèn pa t pèdi tan l pou l te gade moun. Amèn. Nou pa gen tan pou sa. Nou pa gen tan pou sa, pou nou gade moun k ap voye kout wòch, sa k ap voye kout wòch, sa k ap voye kout lang. Nou pa gen tan pou sa. Amèn. Letènèl okipe lespri nou. Jezi satisfè lavi nou. Nou pa gen tan pou lemonn. Nou pa gen tan pou nou okipe e bagay ki imen. Amèn. Nou pa gen tan pou nou okipe bagay ki chanèl. Nou ap okipe bagay ki selès, bagay espirityèl. Batay ke nou ap mennen, se yon batay espirityèl. Byeneme, si w ap tande chèn sa, si w ap tande chan sa maten an, si w se yon kretyen k ap lapriyè, ou konn sa k rele batay espirityèl. Ede nou nan batay sa. Se pa yon ti batay piti. Se pa yon ti batay piti, ènmi ap chèche kare nou avèk lòt, avèk lòt, tandike se li menm k ap pèsekite nou, tandike se li k ap touye nou, tandike se li ki vle izole nou, se li k ap lapide nou, epi l ap chèche ban nou rival. Nou pa gen rival sou latè. Amèn! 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 Bondye pa voye nou pou sa. Amèn! Li voye nou pou nou adore li, pou nou beni non li, pou nou glorifye li, pou nou egzalte non li, pou nou adore li. Li pa voye nou pou nou vin fè okenn ti deba chanèl sou latè. Nou beni non Bondye pou sa. Bondye li leve nou pi wo. Bondye li fè nou gade syèl, malgre tout kalite bagay ki ka rive sou kò nou, men nou pa gen tan pou nou gade kò. Amèn! Amèn! Nou pa gen tan pou nou gade kout wòch k ap tonbe sou kò. Si Letènèl pa t vle kout wòch yo tonbe sou kò a, yo pa t ap tonbe. Amèn! Amèn! N ap sèvi yon Bondye ki gran. Amèn! Nous servons un Dieu tout-puissant. Si ce n'était pas la volonté de Dieu, il y en a rien. Il y a rien qui arrivera chez toi si c'est pas la volonté de Dieu. Amèn! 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 Bondye w ap sèvi a, li gen pouvwa pou l atrape tout flewo, tout epidemi, tout fyèv, tout grip, tout sèkèy, li gen pouvwa pou l atrape yo, pou l kraze yo. Li gen pouvwa pou l fèmen pòt simityè. Li gen pouvwa pou l mete w deyò. Menm si Satan te kwense w nan yon mi, menm si Satan te vle izole w, e mete w lwen tout fanmi w, mete w lwen zanmi w, fè moun konprann yo ka monte pi wo tèt ou pou kraze w, pou lapide w. Nou kriye manti, nou kriye manti, nou kriye manti. Si Bondye pa t vle yon seri de bagay, yo pa t ap rive. Nou gen yon Bondye ki fidèl, nou gen yon Bondye ki gran. Nou gen yon Bondye ki toupwisan. Nou gen yon Bondye ki kapab. Nou gen yon Bondye ki gen tout pouvwa. Nou gen yon Bondye ki fè syèl la ak tè a. Pa gen anyen, pa gen absoliman anyen ke Bondye pa pèmèt ki pou rive. Amèn! Mwen rete kwè nan sa. Amèn! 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 Anpil moun konprann ke lè yo kretyen, yo p ap jwenn soufrans. Wi, wi gen soufrans sou wout sèvi Bondye a. Amèn! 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 Et la parole de Dieu dit, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Amèn! Gen soufrans k ap vini lè nou pa dakò mete ajenou nan pye Satan, ebyen Satan p ap gade nou konsa. Amèn! Anplis de sa, lè nou monte sou rezo sosyo yo, lè nou monte sou tribin ki byen wo pou nou atake Satan ledyab, li p ap gade nou konsa. Amèn! Lè nou ale nan legliz, lè nou ale nan lari a, nan zòn kote nou rete, nan apatman, nan blòk, nan katye kote nou rete, lè n ap preche levanjil, lè n ap adore, lè n ap chante glwa Bondye, epi gen ènmi Satan k ap tonbe, e Satan p ap gade nou konsa, men nou kriye o non de Jezi, anatèm. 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 E si w ap kontinye, amèn, Letènèl ap met men anba gagann ou, menm jan avèk Sòl, e l ap di w, Et pourquoi me persécutes-tu? E lè w tande Letènèl mete men anba gagann ou, se oubyen ou reponn li Seyè, oubyen ou toufe. Amèn! Amèn! Oubyen ou reponn Seyè, sa vle di oubyen ou vin mache dèyè l kòm disip li, oubyen ou toufe. Letènèl konn mete men anba gagann brigan. Li konn mete men anba gagann moun ki zele nan fè mal, moun ki konnen, moun ki vole lougawou 3 jou anvan chat. Letènèl konn degrife yo. Amèn! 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 Letènèl konn degrife yo, moun ki gen 4 dan ki pwenti, pi rèd pase lyon, depi l ta kole l bò kou w, ou mouri. Letènèl, se Letènèl ki met dan yo. Kòman w ta vle fè konprann pou Letènèl pa ta gen dan pase w? Amèn, Letènèl gen dan pase w. Amèn. Epi Letènèl gen tout zouti pou l kase dan k twò long. Amèn. Amèn. Dan w depase bouch ou e ke se w ap avanse sou pitit Bondye. W ap fè yo grimas, w ap chèche mwayen pou devore yo, w ap chèche mwayen pou teworize yo, pou kraze yo, pou kraze yo, kraze fanmi yo, kraze pitit yo, pou fè yo tounen yon orè. Nou kriye anatèm, amèn, nou kriye o non de Jezi anatèm, o non de Jezi anatèm. Notre Dieu règne encore, amen. Notre Dieu règne encore, amen. Sa zanmi pa ka fè a Letènèl ka fè l. Maten sa ou menm ki ap tande chante sa, rete kwè sa. Sa yon fanmi pa ka fè, Letènèl ka fè l. Amen. Sa yon katye pa ka fè, Letènèl ka fè l. Sa yon zòn pa ka fè, Letènèl ka fè l. Sa yon paran pa ka fè, Letènèl ka fè l. Sa yon pwovens pa ka fè, Letènèl ka fè l. Sa yon peyi pa ka fè, Letènèl ka fè l. Sa yon sivilizasyon, yon ideyoloji pa ka fè, Letènèl ka fè l. Amèn. Li ka fè l. Amèn. E pa dyòlè n ap fè, non. E pa dyòlè n ap fè, non. Nou mèt mouri. Menm si m mouri. Si Bondye pa ta delivre nou nan tout kèlkeswa pwoblèm ke nou ta ye oubyen ke nou ta rankontre nan lavi nou, nou kriye Bondye kapab. Amèn. Danyèl te di, menm si Letènèl pa ta delivre m nan fòs lyon an, sa p ap fè m pa di Letènèl kapab. E pa vre, Nènèl? Bondye kapab. E pa vre, Seyè? Ou kapab! Ou kapab. Sa n ap di a, nou konnen li. Nou konnen Bondye kapab. E pa moun ki di nou Bondye kapab. Nou konnen kòman Bondye kapab. Nou konnen kòman li te delivre nou lè nou te tou piti. Nou konnen kòman Bondye te mache avèk nou nan pwovens yo lè nou te tou piti, lè nou te anfan. Kòman li te mache avèk nou. Amèn. Puissamment. Amèn. Gloire à Dieu. E kòman Bondye mache avèk nou lè nou te jèn. Kòman Bondye mache avèk nou nan granmoun, malgre nou te tonbe, malgre nou te trebiche, malgre nou te manke sans, men Letènèl, amèn, li pa t fè kado nou, li pa t bay nou, amèn, li pa t livre nou, amèn, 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 amèn. Men Bondye te al chache nou, li te jwenn nou. Amèn! Paske Bondye konnen nou renmen li epi li renmen nou avan, li te al chache nou. Gon lè ki te rive, nou te kòm dewoute. Amèn! Nou te pèdi, nou te fou. Amèn! Nou te fou! Nou te fou! Men Jezi te al chache nou. Il est le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. C'est pourquoi je l'aime. Amen. Mwen te fou lè mwen te kite. Men li menm l ale chache m. Se sou zepòl li te pote. Byen kontan ak Jezi m tounen. Gloire à Dieu! Gon lè, gon lè nan jenès ou, oubyen nan lavi ou, ou fon foli, ou fon foli, e foli sa, li pa vini de Dieu. Amen! Amen! Foli sa, li pa vini de Dieu. E foli sa yo, yo konn tèrifye nou. Men Bondye, li pa menm jan ak lèzòm. Amen! Li te al chache nou. Pèsonn pa t konprann foli nou an, men Bondye, li te konnen li. E li te al chèche nou. Amèn. Li te jwenn nou paske nou se pou li. Amèn. Bèje mwen se yon wa damou. Bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm, mwen pap janm manke anyen. Alelouya! Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. E se kote zèb yo pi bèl, li mete, li mete patiraj mwen. Gloire à Jésus! Amen! Gloire à Dieu! Nou beni non Bondye, nou renmen Bondye. Bondye renmen nou avan. Amen! Amen! Li renmen nou anpil. Li mouri pou nou. Li kite syèl. Amen! Li kite twòn li. Li vin pran plas nou. Li vin pote fado nou yo. Si pa sa, ènmi an t ap manje nou tou vivan. Amen! Li t ap manje nou tou vivan. Li t ap manje nou kri. Amen! E pa kri nèt non. Kri nèt se yon lòt afè. Amen! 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 Li t ap manje nou kri. Amen! Li t ap manje nou vivan. Amen! Amen! Men Letènèl t ap foure dwèt nan gagann li. Ou wè pou pitit Bondye yo? Ou wè pou pitit Bondye? Ou wè lè Bondye renmen yon pitit li? Ou wè lè Bondye renmen yon moun? Menm jan Bondye te renmen David. Ou wè lè Bondye renmen yon moun? L ap foure dwèt nan gòje dyab la. Si dyab la ta konprann pou l vale grenn pitit Bondye a, l ap foure dwèt nan gòje li, l fè l rann li wi. Bondye sa n ap sèvi a. L ap foure dwèt nan. Bondye p ap pè bay yon prens pou yon grenn pitit li non. Li p ap pè, li p ap pè fè sa non. Jan w wè prens yo gen anpil otorite, yo gen anpil moun dèyè yo. Yo gran, yo gen lajan, yo gen tout kalite liks. Letènèl, Letènèl pa konsidere yo si yo pa konn Bondye non. Letènèl pa, yo lejè wi, tankou jan w wè sonj lan, Bondye te peze wa l te jwenn li lejè tankou pay la. Hein? Letènèl, lè w wè Letènèl, prens, wa, rèn, prensipote, prezidan, anperè, gran chèf, gran toryan, gran chèf ki pa gen Bondye. Letènèl pa konsidere yo pou grann choz non, yo lejè wi. Yo lejè lakay Bondye wi. Letènèl bay yo an ranson. Amèn. Lè w tande dyab la ap trangle pitit Bondye, Letènèl di konsa, Letènèl di, ok, ok, ou wè ti piti sa, lage l, ou mèt pran prens la. Gade w Letènèl! Letènèl di ti piti sa ou wè la, lage l, al pran prens la. Al pran prens la, al pran majistra. Letènèl di lage ti piti sa, al pran majistra. Letènèl ka ba ou majistra pou tou, pou jan w wè dyab la. Dyab la konnen w piti a. Jan w wè dyab la ap fè moun pou ou, l ap rabese w, l ap mete w piti a. Epi Letènèl, Letènèl menm menm, se monte l ap monte w wi. Letènèl, Letènèl, kote w ye la pou pitit li li renmen? Pou pitit li renmen, li ka bay yon rèn pou ou, li ka bay yon wa pou ou, li ka bay yon, li ka bay, li ka bay Letènèl ou wè la a, e pa yon Letènèl piti li ye non, se yon gwo Letènèl li ye. Mwen beni non Bondye. Lè w tande Letènèl renmen yon moun, e pa tankou yon gason k renmen yon fi non. Letènèl, Letènèl se nèg ki konn damou wi. Amèn! Amèn! Letènèl se nèg ki konn damou wi. Se pa, e pa tankou zòt non. Letènèl konn damou wi, e pa tankou. Bon, ok, ok, tande.